Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi an se Fleur Freddy Jean ki antre lakay ou ki pote yon lòt diferan videyo pou ou. Nou pral pale de de fanm ayisyèn, de jèn fanm ayisyèn ki gen anpil valè, anpil potansyalite. Nou chwazi pran youn ki nan mizik e nou chwazi youn ki nan domèn sinema. Jodi an, nou pral pale de Bedjine et de Fednaelle François. J'aime parler des femmes parce que moi je suis une femme. Mwen chwazi pran tan m, pran san m pou m pale de de medam sa yo paske non sèlman mwen se yon fanm e mwen wè nan moman la li trè enpòtan pou m mete fi parèy mwen an valè. Men anvan nou pale de medam sa yo, ou menm ki poko abòne, m ap mande w pran yon ti tan abòne, pataje, lese yon like, lese yon kòmantè. Paske se trè enpòtan. Lè w fè sa, ou ankouraje chanèl nou an pwogrese. Mèsi paske w fè l. M ap ba w kèlke segond, fè l si w poko fè l. Mèsi paske w gentan abòne. Mèsi paske w lese yon like, yon kòmantè. Mèsi paske w pral pataje videyo sa a pou fè l rive pi lwen. Ebyen, san pli tade, n ap antre nan sijè nou pou jodi an ki se pale de de medam sa yo. Epi jan m te pwomèt nou an, m ap kòmanse avèk Bedjine, yon bèl jèn demwazèl ki gen 22 zan, ki nan mizik e ki fè plizyè mizik. Karyè Bedjine kòmanse an 2016, vrèman kolaborasyon ke l te fè se te avèk Mathias, li te yon kanaval ki se te Poubèl, epi yon kolaborasyon l te fè ansanm avèk Fantom ki se Les Deux Blâmes. Se sur ke Mathias a Fantom se de moun ki trè koni. Nou vin vrèman dekouvri Bedjine sa atravè K-dilak ki fè Fo pwomès ansanm avèk li, avèk Pouki n te marye, san konte lòt mizik Bedjine fè pou kont pa l. Se nan kolabo sa yo nou vin vrèman rekonèt Bedjine. E plis kolabo ki mete Bedjine deyò nan mouvman HMI sa, se kolabo li fè avèk K-dilak yo, byen antandi. Se sa fè anpil moun di ke petèt yo gen dwa pa t rekonèt Bedjine paske mizik li yo potko vrèman fè tout eko sa ke l fè jounen jodi an. Tout moun wè nan moman an se moman pa l, l ap byen pase. Donk dikou, se yon jèn ki gen anpil talan, anpil potansyalite. Prezans senik lan fò l jere l sipèb, se trè enpòtan pou li e anplis tou mwen ta renmen li plis ouverte paske se yon bagay ki trè enpòtan lè w sou sèn, lè w ap akt a piblik ou. Se vrè ke manzè fè de foto ki sipè seksi, tout mesye yo renmen, donk tout moun wè se yon atis ki boure talan, vibe la anraje, li gen bèl vwa, li konn chante. Lè w ap gade manzè, manzè gen yon kò ki sipèb antanke fanm e d'autres choses se ke li gen anpil stil, li stile. Se yon moun ki gen anpil avni nan mizik ayisyèn nan. E dizon li gen yon sèl bagay pou l travay lakay li plis, si se timidite an pou l jere. Se trè enpòtan Bedjine, jere sa. Men sinon ou se yon vrè, yon bon atis, yon bèl atis. E se ke, anfèt, mwen menm jan ke m wè w, dans les années à venir, se 3, 4 an ankò, yon sipèsta anraje, kote ke yonn nan pi gran star, yonn nan, yonn, lè y ap pale de star HMI nou yo, lè y ap pale de fanm, atis feminin nou yo, kote ke y ap mete non w nan tableau d'honneur antanke fanm, paske ou fè valè sa. Donk nou pral pale de Fednaelle François. Ha! Se yon fanm fòt. Yon jèn fi ke m apresye kouraj li. Yon jèn fi sipèb ke m gade tout feyton. Paske m mèt pa gen tan, m kreye yon tan espesyal. Se youn nan moun m renmen wè jan l ap act. Avan ke m pale de li, m pran swen m, m tcheke sa. Se yon moun m renmen fason l ap act. E sa m plis renmen lakay li se kouraj li antanke fanm. Se yon manman. D'ailleurs moi je suis une mère aussi. Se yon moun ki gen de bèl pitit. Donk sètadi se yon mè selibatè ki ap grandi de pitit ki gen yon lòt moun nan vi l, men pa kont ki pa papa yo. Se yon fanm ki djanm, se yon fanm kourajez. Mwen renmen kouraj li, se yon fanm vanyan dayè ki. travay byen nan sa l ap fè a, e se sa k fè Ticket arive nome l kòm meyè aktris de lane. Medam, se trè enpòtan lè n ap fè yon bagay, bay tout nanm nou, bay tout anndan nou nan sa n ap fè a, paske demen si Dye ve, li ka pote fwi pou nou. Se yon moun, se si e sèten, ki konn anpil mizè. Se yon moun, se si e sèten, ki soufri e ki kriye anpil. Men, akoz de li pa t lese bese lebra, li pa t lese tonbe, donk dikou, lavi an souri ba li. Se yon modèl, se yon egzanp. Mwen menm, m renmen jan de fi sa yo. Mwen renmen kouraj li. M apresye sa lakay li. Donk dikou ma chérie ou merite prim nan. M pa konnen vrèman si w ap tande l, si vrèman ke sa m ap di yo la yo, yo enterese w, si w ap tande yo, but sèl sa m konnen ke ou merite sa. Ou merite sa, ou se yon moun ki boure talan, boure potansyalite. E m swete w siksè, m swete w kouraj, m swete pou Bondye ba w fòs pou grandi de bon pitit ou yo, epi pou rive trè trè lwen, paske ou se yon âme pure, ou se yon moun k ap rive lwen, e ou se yon moun ke ou rive sou piblik lan pou jantiyès ou, pou moun ke w ye an, ou rive sou mwen tou pou stil moun ke w ye an, rete moun sa a pa chanje, rete moun ke w ye a. E de medam sa yo, m jije yo te vrèman, se de jèn medam ke yo ye, byen ke Fednaelle pi gran, jije li te enpòtan pou m te pale de yo. Donk, guys, n ap kite yon kòmantè, di m sa nou panse de sa ke m sot di la de de medam sa yo. Donk, si nou dakò avè m, n ap fè m konnen. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, se trè enpòtan. E si yon moun konnen de medam sa yo tou ka tag yo, fè yo oubyen share videyo ansanm avèk yo, fè sa. E spesyalman Fednaelle. Dakò guys. Sur ce, je vous laisse. Je vous souhaite et déjà bonne journée quoi.